Ou tande album. Oblije tande. Bedjine Kadilak. Tout atis. Ou renmen li? Gen mizik ke mwen renmen. Bonsoir guys kòman nou ye? Jodi a nou pral pale de bif Rutshelle avèk Bedjine nan. Ki bò bif sa kòmanse? Ebyen Rutshelle fè nou konnen se nan afè de mizik li te soti avèk Richard Cavé. Jwenn yon moun kap pale byen de ou pandan yo tout moun mete w anfas li, sa son bagay ki ra. Ebyen ann tande kijan Rutshelle ap pale de Bedjine pandan ke tout moun ap di Bedjine pi fò ke Rutshelle. Ebyen imilite Rutshelle pèmèt li pale byen de Bedjine. Tout atis. Ou tande album Oblije tande. Bedjine Kadilak. Tout atis. Ou renmen li? Gen mizik ke mwen renmen. Yeah. Èske lè, èske se sa ou t ap atann ou de yo oubyen ou pa t gen, ou te just ap whatever? M pa t gen atant. Mwen, tout moun te gen gwo atant, men mwen m di ok, se premye, paske premye album ou pa janm sa l sipoze ye a. M gen 3 album, so m ap pale from experience. So lè m te wè tout medya ap pale, album sa pral bloke chemen, I'm like, premye, tankou yo fon superbe album. Men, m panse ke medya yo kraze album nan, nan jan yo t ap fè piblik lan konprann ke album nan pral. Men se pa move album nan, album nan pa move. Kisa k te leve bif sa? Ki bò bif Rutshelle Bedjine nan soti? Ebyen Rutshelle pral ban nou plis detay. Swiv pawòl k ap sot nan bouch Rutshelle yo. Rutshelle pa pale tankou s on moun li gen pwoblèm ansanm avè l. Rutshelle pale tankou s on zanmi ki nan bif avè l. Rutshelle pa wè bif lan pèsonèl, li wè l tankou yon bif mizikal. Konparezon sa, kijan bagay sa kòmanse? M panse ke se fanatik yo sou rezo sosyo. Non men a ki peryòd li kòmanse? Pou ki n te marye oubyen depi anvan? Non, menm pa, menm pa. M panse se lè, ki lè l kòmanse? Lè yo fè mizik avèk Richard la. Kou pa pou. Oh, depi anvan sa, non? Non, non, m pa kwè. Li te anvan sa. Oh, m panse li te anvan sa. M pa kwè sa. M pa kwè li te anvan sa. Non, li pa t anvan Koupab. Paske, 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 ok. Bedjine fè gwo siksè avèk Kadilak nan Pou ki n te marye. Sa se ann di desanm 2020, jan. 2020. Ok? Apre sa, byen si, kèk ane, anfen, Pou ki n te marye mache pandan tout ane sa a. Epi, li vin fè Koupab. Koupab mache. Kounye a, vin gen konparezon sou avèk kiyès ke Rutshelle, avèk kiyès ke Richard, se Richard ki o milye, avèk kiyès ke Richard fè pi bèl gòl la. Sa vle di èske Koupab ap rive depase siksè Kansè ke li fè avèk kisa. Men, an menm tan tou, li te kòmanse non jis yon konparezon de hit, epi answit yo vin konpare de medam yo. Rutshelle gen yon matirite anraje. Fason pou l jere bif sa. Lè n ap swiv Rutshelle k ap pale, nou wè s on moun ki gen eksperyans. Ann tande kijan Rutshelle dijere bif sa lè y ap konpare l avèk lòt atis, sitou lè yo konpare l a Bedjine. M pa pran l o serye paske se pa vrè. Se jis ke moun yo kreye l epi sa va pase. Paske yo te konpare Darline Desca avè m, yo konpare Phyllisia Ross, everybody. Depi yon atis vini, yo jis pran Rutshelle la, yo di sa pi bon pase Rutshelle. Epi. Non men Bedjine nan yo pran l a kè. Bedjine nan konsi. Non paske Bedjine monte yon fan base tou li menm. Bedjine gen anpil moun ki renmen l, li monte yon fan base. Men mwen te di nou sa. Ki pi pwisan ke petèt lòt fan base atis ke yo te konn konpare l avan. Men mwen menm, depi yon atis fèk ap vini, se mwen menm menm. Yo trouve. Li pral detwone w. Se, m pa konn poukisa yo panse m. Ou se mezi a, se ou k mezirèt la. Sa rive. Men Carel, li pa konsa non. Li pa dwe konsa non. Non men se ou k mezirèt la vre wi Rutshelle. Non tande, retire ou menm pou pèsonalite ke w ye a, men just imajine on atis ki nan tranp ou, ki fanm nan milye a, e se ou k mezi a.